Zanmi m, relasyon nou wè ki pa mache a, se paske ou chache twòp rezon wi. Ou chache rezon twòp. Lè w nan relasyon zanmi m, se pa rezon pou chache non. Se bat pou chache lapè, pou chache lanmou, pou chache sa ou wè k ap bon pou relasyon an. Gen de lè, ou chache rezon, chache rezon, ou pa janm jwenn rezon epi w kraze relasyon an. Gen de lè zanmi m, ou gen rezon wi, men ou kite rezon ale pou sove relasyon an. Ou kite rezon ale, se pa moun ou pa moun lè sa non. Se pa fanm ou pa fanm lè sa non. Se pa gason ou pa gason lè sa non. Ou just vle avanse avèk relasyon. Kòman pou fè nan yon relasyon w ap fòse tout jounen de rezon. Ou bliye chouchoute mari w, ou bliye pran swen madanm ou, tèlman w ap chache rezon nan relasyon an. Mezi ti vè ki nan grenn nan papitchoul la w chache tout. Mezi ti grenn sab ki nan maymoul lan w chache tout. Ou bliye anbeli madanm nan, ou bliye pran swen l, ou bliye pran swen nèg la, ou bliye okipe l, tèlman w ap chache rezon. Enben m vin di w zanmi m, se pa rezon pou chache non, se pè despri, lanmou, obeyisans, respè pou chache nan relasyon.